Manman w fè move rèv la, wi. Wi. Mwen menm menm ou te wè nan rèv la, wi. Monchè, bon m di w ou menm menm. Sa k pase? Yo menm, fòk nou ka fè pridan patnè, fòk ou fè pridan, paske lavi a pyeje nou, men sa m ye lavi a pa bon. Èske w te grangou menn oubyen ou te dòmi vant plen? Sa ka rive si vant ou te twò plen, sa ka rive ou fè yon move rèv wi, paske gwosè chodyè diri sa m te wè w te ladann yè swa menn, ou pa t ap ka fè rèv, ou pa t ap pa fè rèv non papa. M toujou ap jwe patnè, m toujou ap jwe menn, fòk ou pran bagay serye pou jwèt menn. Bon, wè pandan ou menm, wè pandan, wè pandan ou menm w ap pale la menn, w ap di w fè move rèv pou mwen an, wè maten an la, m santi m leve an rat pa kaka, an bandi, an gwo nèg, wè la, kote m kanpe la, menm lapolis, non m pa di sa fò, menm lapolis m santi m ta deplase, tèlman m santi m gwo nèg, wè, m santi m gwo nèg maten an la, shit man, m santi, wè jan w wè m kanpe la, m santi m tankou se 4, 5 nèg ki kanpe la menn, tèlman m santi m gwo nèg menn. Paske bagay yo menn, fòk ou konnen lari a pyeje menn, men sa m di la. Si w ap fè yon vye rèv menn petèt, a se vant ou ki te plen ou dimanch ou te dòmi grangou, ou p ap di w te dòmi grangou, paske gwosè bagay diri sa m wè w t ap manje a, ou te dòmi vant plen, redòmi ankò tande frè. Mwen menn, mwen menn, dèfwa m leve menn, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen kiyès m ye non menn, tèlman m santi m gwo nèg wi menn. Monchè, gwo se de bagay menn fòk ou ka bay menn. Yo, ou konnen nèg sa menn? Non, m pa konn misye non la. Bon. Yo, patizan! Alo menn! E ki pa rete nan zòn nan la menn, kòmsi wap fè kaka wap pase la wap fè wap voye je ou gade nou pa menm salye nou la menm menn. Depi granm maten an la menn pou yon ti peyizan bay ki pa rete la menn. Bon kòmsi map pale a misye, misye ap fè kaka misye pa menm gade m menm pa wè yow menn ou pa wè son moun ki devan w la menn. Ki pase misye la? Wi men, ou wè sa m t ap di w la frè m, dezòm jwenn bouchon pou dan yon jou menn, ou wè sa m t ap di w la, m di w menn, yo sa m fè move rèv, ou wè sa k pase w la. Ou wè nèg ap pase la menn, se nou pou ki mete prensip nan katye a wi. Ou wè sa k pase la frè m. Ou wè nèg sa menn, al mande l padon, ou pa konn si pa kèk zonbi yo voye pou an Ayiti menn. Zonbi? Ou wè sa m di w la. Kòman zonbi ye? Pito fè sa menn, pase menn. Yo menn, sa pase m la vre menn. Pito fè sa. E pa m ba misye, e pa m ba misye yon kou misye pa di way menm menn. Misye ale baz, ou wè sa m di w la menn. Pito fè sa rapid baz. Kouri pou wè kisa w ap fè pou misye menn. Pase menn, misye, ou frape misye, wè misye pa di w anyen menn. Yo, m santi m, m santi m, m santi m fristre wi menn. Anben gentan fè sa rapid menn. Yo, frè! Fè sa rapid frè. Yo, frè. Eskize m wi baz. M ba w yon kou, m wè w pa gade m menm patnè. M pa chimè non. M pa konnen si se kèk zonbi yo voye sou mwen. Misye t ap di m konsa wè l fè vye rèv sou mwen. M pa konnen si se kèk zonbi yo voye sou mwen ki fè m vin leve men sou li. Bon, e pa fòt mwen non. E kòmsi m te wè se nan dòmi m te ye, m wè m wè m ba w kou a wi. E kòmsi m te ka di w se yon rèv m ap fè, m wè m ap goumen, epi m wè m vin leve men sou ou. Frè m pa moun, m pa moun ki konn gade moun nan je non, jou wè m ye la. Frè m mande w padon wi frè m. Tanpri souple frè m, mande w padon, pa fè m, pa fè m mal non. Pa fè m mal non pase m pa konn, m pa konn fè moun mal non. Se premye fwa sa rive m wi. Kòm mwen menm se levanjil Bondye m ap sèvi. M pa gen, m pa gen okenn moun pou m fè mal nan lari a. Kòm ou ban m yon kalòt maten an, m pa gen pou m fè w anyen. Yo, èske w konprann sa k ap fèt la? Ki kaka misye ap fè moun la menm? W ap jwenn yon lòt moun nan lari a pou fè mal. W ap jwenn yon lòt moun pou fè, pou bay kalòt la nan lari a. Epi kisa n ap fè menm? Yo kontinye menm ki chèf gang la patnè. Yo, ki kaka misye ap fè moun la a menn? Misye ap fè m leve kouri dèyè do l met ajenou nan pye l menn. Yo, w ap ranse wi menn. W ap ranse wi menn. Ou pa ka, ou pa ka levanjil, ou pa ka levanjil menn ba w yon kalòt menn. Ou pa konn, Bib sa k nan men w ou pa konn sa l di menn. Men poukisa tou ou pa pran chemen legliz la tou frè m? Ou pa konn sa Bib la di menn. Yo menn, gen bagay ou pa, gen bagay ou pa fè wi frè. Wè Bib sa menn ki nan men w lan, li di w konsa, wè si yon moun ba w yon kalòt, nan bò dwat la ou sipoze vire bò goch la menn. En kòmsi pou bò goch la pa fè jalouzi, kòmsi m pa vle bò goch la fè jalouzi. Gade mesye, gade sak banm kalòt mesye, sak banm kalòt. Se pat levanjil la mesye. M wè tout sa m te ka fè. Tonnè krazem map fout kite levanjil la pou li. M salye nou la menm menn. Menm granm maten an la menn pou nou ti peyizan bay. Ki bò rete la menm? Epa misye map pale a misye. Wi fòm rete bèbè wi. Mesye frè fè figi l la wi. Mesye frè. fè figi l la, li pa di m anyen menm. Wè lè.